Bonjour oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè wap gade videyo a. Si se pou premye fwa ou vin sou chanèl la, nap diw pa neglije abòne ak chanèl la, nan yon fason kote pou rete konekte avèk fanmi an de jou an jou e pou nou avanse e pou nou aprann. Kote sou chanèl pa nou an nou konnen ki se Jean Dario SDD 2. Sou chanèl sa a nap aprann anpil bagay de biznis online. Pa neglije abòne ak chanèl la. Pandan semèn nan, mwen jwenn anpil moun ap poze m kesyon sa k ap di m kòman yo kapab upgrade nan Patreon Pay e kòman yo kapab fè pèyman pa Bitcoin. Ebyen nan videyo jodi a, mwen vin moutre nou kòman nou kapab fè sa byen rapid e si w se yon moun ki enterese avèk kontni sa, enstale w byen pou w al aprann ansanm avè m. E konsa tou, si w se yon moun k ap viv Chili, ou pa konn kijan pou w achte Bitcoin nan crypto market, gade nan ti i ki anlè nan videyo a, konsa w ap kapab aprann achte Bitcoin trè rapid. Byen rapid nou pral pase nan moman demonstrasyon. Vwala, nou rive nan moman kote pou nou al aprann ansanm avè m. An premyèman, n ap gen pou n bezwen aksè avèk kont Patreon Pay nou an pou nou ka konn ki kantite Bitcoin n ap voye e pou nou ka konn ki adrès n ap genyen. An dezyèmman, n ap gen pou n bezwen crypto market oubyen kèlkelanswa wallet ou itilize a. Men kòm m konnen anpil nan nou Chili se crypto market nou itilize, mwen menm osi se crypto market mwen itilize. Trè rapid nou prale nan Patreon Pay nou. Ya. M pral chache kont m pral fè pèyman sou li a, kont m pral upgrade sou li a, ki se sa. Ya. Lè n fin rive la, n ap gade pou n wè kont sa, se yon kont ki a 50 dola sou li. Kòm mwen pral upgrade, mwen pral gade nan pati baril yo, m prale nan upgrade baril. Lè m fin rive nan upgrade baril, epi m ap seleksyone baril ke mwen pral peye a. Kòm mwen deja gen yon baril 50 dola sou li, Patreon Pay fè diferans lan pou mwen, li di mwen gen pou m voye 949 dola ba li pou m ka gen baril 999 dola. Ebyen, m ap seleksyone baril. Lè m fin seleksyone l, n ap tann pou yo ban nou kantite Bitcoin nou pral peye a. Epi pou nou gen adrès Bitcoin nan. Tankou la, sa se adrès Bitcoin nan, sa se kantite Bitcoin mwen pral peye a. N ap gade pou nou wè kantite Bitcoin nan se 0.01614955. Kounye a la, si w se yon moun ki poko gen kantite Bitcoin nan, se regle w ap bay yon moun regle pou ou oubyen se ou menm ki pral regle, w ap jis fè kopi kantite Bitcoin sa. Ou fè kopi a, epi ou prale sou Google. W ap ekri Bitcoin avèk dola, si se kont ki estime an dola ou genyen, oubyen si se Chili ou ye, w ap fè Bitcoin a peso chileno. Efektivman, ou fè Bitcoin a peso chileno, l ap ba ou entèfas la konsa. Nan kantite Bitcoin nan la, yo di nou, men kantite on Bitcoin egal a 1 peso chileno. Kòm nou menm se kantite Bitcoin pa nou an nou bezwen regle, n ap retire 1 Bitcoin nan, n ap fè pegal sa nou te kopye a. Nou fè Kontwòl V. Efektivman, yo di kantite Bitcoin ke Patreon Pay mande nou an, an peso chilyen, li vo 676 710 peso. Ya. Nou fin rive la, nou genyen l konsa. Sa ki plis enpòtan pou nou la, fòk nou ka kalkile kòb taks la. Nou prale nan platfòm ke nou pral fè pèyman, kòm mwen menm se crypto market mwen genyen, nou prale nan crypto market la. Lè n fin rive nan crypto market la la, si w se yon moun ki pa t konn nan ki pati pou w ale, ou prale nan telefòn ou, se telefòn w ap itilize, ou prale nan 3 ti ba, lè w fin rive nan 3 ti ba, w ap klike kote ki make bidyete la. Lè w fin rive nan bidyete la, w ap klike nan yon ti kwochè an ble ki akote a nan bò goch, epi l ap ba ou entèfas la kòmsa. Lè l fin rive konsa, w ap jwenn li sou peso chileno. Etandone se sou peso chileno w ap jwenn li, men nou menm se Bitcoin nou pral fè pèyman, w ap klike sou Bitcoin. Lè w fin klike sou Bitcoin, l ap ba ou entèfas la konsa, kòmsi resevwa, si se pou resevwa, ou t ap jwenn adrès Bitcoin pa w la, ou t ap annik fè kopi yo, voye l bay moun nan pou moun nan voye Bitcoin nan pou ou. Men kòm se anvwa nou pral fè, n ap klike sou Enviar. Lè n fin klike sou Enviar, yo di nou men kote pou nou mete adrès ke Petron Pay ban nou an, ki se nan Cuenta de Destino, epi monto a, ki se kantite Bitcoin ke Patreon Pay mande nou an. Efektivman, yo di nou, pou nou fè transfè kèlkelanswa Bitcoin sou platfòm nan, w ap peye de yon afè de 0.004 Bitcoin. Si w bezwen konn ki kantite kòb Bitcoin sa egal, w ap fè kopi l ankò. Ou fin fè kopi l, epi w prale sou Google, w ap ekri Bitcoin a peso chileno. Efektivman, w ekri Bitcoin a peso chileno, ou fè menm bagay talè a, ou kalkile. Ya. Yo di w konsa, pou transfè a, w ap peye 16 761 peso. Kounye a la, si se yon moun ki ap regle kantite kòb moun nan ap bezwen, w ap fè 16 776 peso a, w ap plis li avèk 676 710 la. L ap vin ba ou yon kantite, kantite l ap ba ou a, w ap di moun nan men kantite li ap bezwen an. Etan done ke nou konnen lè w ap fè transfè sou crypto market, se sitou lè ou itilize Banco Estado, ou gen 300 peso w ap peye kòm frè pou transferencia. W ap tou plis 300 peso sa pou ka bay moun nan kantite a egzat nan yon fason pou pa gen pwoblèm ak moun nan. Sitou lè moun nan pa konprann, pou moun nan pa di w ap fè kòb sou li. Lè ou fin regle kantite kòb la, ou bay moun nan, ou bay moun nan montan, epi kounye a moun nan swa li ba w achte pou li, oubyen li kapab pral peye l pou kont li. Epi li annik fè acha Bitcoin li, epi li pral fè pèyman byen rapid. Lè n rive nan pati pèyman, e si w se yon moun ki poko konnen kijan pou w achte Bitcoin sou platfòm crypto market la, gade nan ti i ki anlè a, pou w kapab al aprann kòman pou fè acha e kòman pou fè deposito, tout bagay nòmal. Kounye a la, nou fin achte Bitcoin nou, kounye a nou gen kantite Bitcoin ke nou bezwen pou n fè pèyman. Kounye a la, sa ki primòdyal pou nou an, se ale nan Patreon Pay ankò pou nou fè kopi adrès Bitcoin yo mande nou an. Nou fin fè kopi a, epi ou ale nan crypto market oubyen kèlkeswa wallet w ap itilize a, ou ale ou fè kole. Ou kole adrès la, ou fin mete l la kounye a la, kounye a ou bezwen montan. Montan Bitcoin nan ki se 0.0164955. Kòm, sitou, pafwa moun nan konn ap fè pèyman, li konn pran di tan pou li fè pèyman, sa konn rann ke Bitcoin nan varye. Si ou se yon moun ki pa sur nan kantite Bitcoin ou pral mete a, ou ka cancel order a, epi ou remande l ankò pou w jwenn kantite Bitcoin egzat la, oubyen ou kapab refresh paj la. Ya. Lè w fin refresh paj la, epi kounye a la, ou seleksyone kantite Bitcoin nan, nan fason pou pa fè erè ladan l, paske si tankou te mèt rete 400 peso, Patreon Pay p ap konn doulè, w ap voye 400 peso Patreon Pay la ba li nòmalman, san ke li pa konn anyen de ou, w ap oblije peye 2 taks. Lè tankou ou fin rive la, ou fin fè kopi adrès la, ou fin fè kopi montan, kounye a ou vin mete l la ankò. Kounye a la, sa ki pi enpòtan pou nou, w ap bezwen pou verifye adrès la. Mwen menm nan ka pa m, mwen toujou verifye 4 premye devan yo e m toujou verifye 4 premye dèyè yo. Tankou n ap gad 4 premye devan sa yo ki se 36 RJ. 4 dènye yo ki se H, ki se 5 PSY. Ya, lè n fin rive la, avan nou voye Bitcoin nan ale, n al verifye nan Patreon Pay si sa nou te di a se sa. Ya, tout bagay ok. Epi nou rive nan moman pou n fè pèyman. Yon ti konsèy mwen kapab ban nou ankò, mwen menm m toujou pratike l e m toujou pot bon rezilta ladan l. Tankou, nan dènye chif yo, mwen menm m pa janm voye yo egzat, m toujou met yon ti bagay sou li, nan fason pou m pa gen okenn pwoblèm avèk konpayi a. Tankou n ap gade pou n wè, se 5 5 ki dèyè a, ou kapab double yo, nan fason pou pa gen okenn pwoblèm ak konpayi a. Mwen menm, m ap mete 9 9. Epi, nou klike sou Realizar transferencia. Yo mande nou, èske ou sur ke kantite Bitcoin nan avèk adrès sa se bon? W ap di wi, paske ou te verifye deja, w ap di wi, epi w voye l ale. Efektivman, ou fin voye l ale, w ap tann pou crypto market di w sa l ap di w la, si li voye l pou ou trè rapid. N ap gade pou n wè la, n ap tann crypto market asepte demand lan, epi apre sa pou Petron Pay ka verifye demand ou an nan yon fason ki trè rapid. N ap fè yon ti pasyans. Ya. E vwala, n ap gade anlè a, n ap wè ti siy notifikasyon ki di nou ke transferencia nou an fue aceptada. Sa vle di, yo gentan voye transfè Bitcoin nan bay Petron Pay. Kounye a Petron Pay rete pou li apwouve kantite Bitcoin nou voye peye l la. Kounye a n ap tounen nan Petron Pay. Mwen menm, nan ka pa m, sa m konn fè, n ap gade pou nou wè nan pati anba la, yo di konsa, si ke ou gentan voye Bitcoin ou an, yo poko idantifye li. Mwen menm nan ka pa m, m toujou klike kote ki make tcheke tranzaksyon anba nan fason pou m fè yo konnen ke mwen deja voye Bitcoin nan. M fin klike sou li, epi li rete konsa, n ap tann ke yo verifye pèyman nou an. N ap fè yon ti pasyans pou nou wè kijan li pral chanje nòmalman. Pou Petron Pay verifye kantite Bitcoin nou voye a, sa kapab dire yon anviwon yon 5 a 10 minit de pasyans. Sa vle di n ap fè yon ti tan trè kout nan yon fason pou yo verifye l, paske se pa sèl nou menm k ap fè pèyman nan moman. Sa vle di nou oblije fè yon ti kout pasyans pou konpayi a. E vwala, n ap gade la, gen yon chanjman ki fèt ke Petron Pay di nou li resevwa Bitcoin nou an. N ap fè yon ti pasyans pou li, nan yon fason pou li kapab valide pèyman nou an. N ap gade nou wè kantite Bitcoin mwen te voye a la deja pozisyone li anlè a. N ap fè yon ti tann nan yon fason pou yo kapab mete nou nan baril ki pral ban nou espwa. Pèyman nou an deja apwouve. N ap gade pou nou wè la, n ap gade, wi, yo di ke nan moman la nou gen baril 999 dola sou akawont nou. Nou gen pou n resevwa kantite kòb sa sou 999 dola nou an. Se byen, avèk Petron Pay pa gen blòf, depi w deside travay ou deside fè siksè, pwal gen siksè e ap toujou gen siksè nan konpayi a. Yon gran mèsi avèk ou menm ki te rive nan fen videyo a, konnen ou trè espesyal pou chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDD. E konsa mwen menm map di nou babay, nap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD.